doulè papa. Chiquista Records, baby. Chalè rete. Are you all my personal dreams? Kisa m fè la mesye? Vann tèt mwen ba nèg la mesye. Piga misye al di madanm mwen bagay sa non men. Antouka kòm mwen te bay misye yon ti kòb, m pa rete kwè misye ap di yon bagay konsa. M degaje m m al lakay mwen. E vre, ala kaka mesye, pou ti siwo ta de fanm ap byen pase la nan Chili, mwen m pa menm gen youn, e pito m ta gad sa konsa, peye pa peye, gade, fò m di sa, fò m met ti siwo nan cho kanmenm jodi a avèk madanm. Kiyès? Se mwen cheri. Cheri sa k fèt? Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Sa w regle menm? Se dòmi w t ap dòmi la? Kèt mesye, sa e pa te di sa ye mesye? Ah! Kote w wè l ye la, nèg sa pa konn non zòn pou granmesi. Kote w wè l ye la, yon tripotay li pral fè wi. Ah! Tripotay pa yon jwèt vre mesye. Jan w wè l la la, li pale pawòl moun, lestonmak li glise pase rakèt. Genlè se rakèt li manje. M te kouche, m pa t ap dòmi non. Ou pa t ap dòmi? Oh, bon men cheri, men m frape pòt nenpòt de fwa la. Non, m te kouche, m pran tan pou m leve. Tèt chaje, m nan mwen la, mwen la, m fatige wi, m te nan lari a la. Sa k regle? Bon, nou la n poze, e ou menm? M anfòm. Ou manje? Mwen kontan sa. E ou menm sa w manje depi jodi a? Bon, cheri, ou konnen. M manje yon bagay kanmenm, men ou konnen depi m pa manje, manje w, pa anyen l pa fè pou mwen menm. M konn sa. Men kouche non. M ap fè ti kouche kanmenm wi, paske menm bagay m pa retire nan pye m, se pa se m gen pou m sòti toujou. Chaje, ou dòmi anpil jodi a? M fè ti dòmi, m pa dòmi anpil. Ebyen ok, ebyen, pa gen pwoblèm. Pa, si gen moun ap vin la, pa fè yo vin frape pòt fè bri nan tèt mwen la non, m ap dòmi. Ebyen ok. Dakò. Monchè, misye pa vle wè pawòl moun pou l pa pale menn. Bon, misye gon mòd, li di w depi l wè pawòl ou, fò w peye l. Bon, ou peye l, l al di pawòl la. Ou gen dwa peye l lajan w lan pèdi, bon l al di pawòl la. Tripotay pa yon jwèt vre mesye. Oh! Gad yon te di mesye. Sa a genlè pa Bondye k kreye l. Bon cheri, jan w kouche la, ou pap byen kouche non, kou kò w fè w mal. Moute pi wo, ban m retire bagay la pou ou menm ke ou pap rete. M pa t anvi rete non vre, aprè sa m pral. Chaje. Alò mari lè w gen madanm mesye. Enben sa wi, pou sa w gen madanm. Dakò cheri, mèsi wi. Dakò. Sonje m di w, si nenpòt moun ki frape pòt la la, fè kòmsi w pa tande. Everything you know is in your mind. Mezanmi, mari m te di m depi yon moun frape pa ouvri. Men gad kiyès. Kiyès? Tedjou, Tedjou. Madan Ti Siwo, kòman w ye menm? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen trè byen. Oh, ki mirak menm, m konnen w pa konn vin lakay moun, sa k pase menm? Ah, kòmsi w te konnen. Depi w wè m vin la, se pa anyen se yon nouvèl ki mete m deyò. Nouvèl? Wi, yon nouvèl ki mete m deyò. Ou gen moun malad? Bon, m pa gen moun malad non, e pa sa. Ebyen ou gen moun mouri? Non, m pa gen moun mouri. Jan w wè m di w la se yon nouvèl ki mete m deyò. Men ou fè m sezi, ou di m ou gon nouvèl pou ban mwen. Jan w di m nan e kòmsi w gon moun malad oubyen w gon moun mouri. Bon, e pa sa non. Bon, anvan m ba w nouvèl la, e kote Ti Siwo? Li kouche. An, Ti Siwo la? Anben oke. Oh, w ale? Gade koze. Sa l fè la? Oh oh, kòman w ye la madanm? M anfòm wi kòkòt e ou menm cheri? M anfòm wi kòkòt e ou menm? M anfòm wi m wè w ap bèl wi la. Ou konnen m ap jwi lavi m cheri. Oh oh mezanmi e sa m wè wi. Ou konnen m sot byen pase ansanm avèk mennaj mwen la, m ap jwi lavi m. Oh oh sa w di m la epi w pa ban m yon ti zen. Ah ou konnen zen ap vini, m pa ka tou ap plede vide zen m sou ou. Bon sa ap pase menm ah. Kèt mesye. Gon bagay m pa konprann non. Li di m li gon nouvèl pou mwen. Kou l mande m si mari m la m di l wi, li nikman vire byen rapid li pa di m ni cho ni frèt. Gen bagay fò m chèche konnen wi. Fò m chèche konn bagay sa. Pase m pa konprann li menm. Antouka bon. Waw. Banm tcheke nimewo misye a pou mwen. Paske fòm konnen sa misye gen poul dim nan paske gen bagay m pa konprann. Men m pa nimewo l la non. Sa kap pase la menm? Cheri. Cheri. Gad kijan la fre. La vrèman fre mesye. Waw. Oh nèg dous. Oh sa k gen la patwon? Poze. Si. Sa k gen la menm? Ah ou konnen nèg la poze ou konnen. Ah monchè m pa kwè se ou menm non. Ah sa fè lontan nou pa wè vre wi baz. Travay mwen fè non baz. Mwen menm men nèg pa sou anyen non baz mwen. M pa sou anyen semèn sa non menm. Kòman sa sa k pase menm? Ah pa gen anyen atè a monchè pa sou anyen non. Oh waw kòman esplike m non sa k pase sa k pase menm? Ah pa gen baz. Eh an jwèt konsa menm banm chita bò kote w la paske mwen pa di m chita mwen. Mèt chita monchè m tap tou chita. Hey avan yè patnè pa m chita lòt bò a menm. Kedjou vin lage yon tripotay nan kòlèt mon frè. Kedjou konnen ti Kedjou, ti Kedjou. Kedjou wi. Oh oh misye lage yon tripotay nèt wi frè. Hey bon zen pete. M tou fèzè, fèzè. M sezi. Kedjou wi. Kedjou. Hey tripotay. Ou pran lan cho baz. Depi sa Kedjou kontre ou pran lan cho. M sezi menn. Jèn gason kounya lage nan tripotay kounya baz. Kedjou sa baz. Se yon nèg ki landjèz anpil wi menn. Ah monchè. M wè kò kontan wi la. Bon ou konnen m sot byen jwi lavi m avèk mennaj mwen la, kè m pa ka pa kontan. Oh mezanmi. Sa di m la pitit? Kè m pa ka pa kontan cheri. Paske nèg sa se avè l m ap fè vi m. Se Bondye t voye nèg sa pou mwen. Nèg sa santi fè m santi m nan po m. Li fè m santi m fanm. Waw, ou pa wè? Kè. Nèg sa se kè m. Ou wè kisa m mete? Nèg sa se kè m. Waw. M pa ka fin esplike w kisa nèg sa ye pou mwen. Antouka cheri, nèg sa se Bondye nan syèl la k fè m kado l cheri. Bondye ba w. Wi. M santi m byen. Ou pa wè m ap mache, m tout an riyan, m santi kè m kontan. Ooh, mèsi Bondye. Nèg sa se kle kè m. Wè. Ok. Kle kè m. Leve, m bezwen mande w yon bagay. Monchè, m fèk, m ap fè yon ti dòmi la. Tedjo zanmi w cheri, m bezwen nimewo Tedjo an pou w ka fè m jwenn nimewo a paske m pa konprann genlè w mete yon lòt non pou Tedjo, m pa ka wè nimewo a. Oh cheri, ki Tedjo sa w ap pale a? Tedjo e zanmi m li ye, li pa zanmi w, poukisa pou w fè nimewo l? Oh, sa ka rive li zanmi w men si m bezwen l pou m pale yon bagay ansanm avè l, m ka mande w nimewo a. Non cheri, Tedjo ou konnen byen se zanmi lari m li ye, m pa gen kominikasyon avèk misye soti defwa. M pa gen nimewo misye. Tann dat m konnen w byen ansanm a Tedjo, ou pa gen nimewo Tedjo. Ou serye? Non cheri non. Poukisa m ta ba w manti? Madanm mwen pou m ap ba w manti? Pa fè yon bagay konsa. Ah vrèman landjèz wi baz. Non mafya nou frèt anpil frè nan nan anba kote limyè sa monchè pou nou si nou te ka oh mezanmi Se nan on fucking shit shit li bagay fredi sa gentan rive nan kò moun la baz mwen oh baz bon mezanmi bon jan wè m di w la menm bon banm baw zen bon misye baz mwen nou chita nap pale epi m wè l leve m wè 2 yon jèn fi yon jèn gason chita yon kote ap kanpe ap pale. Epi m wè l ale l bay misye akolad bagay. M wè misye rale kòb li bay, li bay patnè a men m ap swiv ou konnen mafya m ye. M ap swiv bagay yo. Oh oh misye vin di m konsa ke, e Kedjou vin di m konsa ke, e patnè a gen madanm li lakay li, misye gon ti fanm deyò l ap file. Mwen menm e blòdè m ye m wè sa pa anyen. Ou konn misye di li pral di madan, malgre misye bay e ke e patnè a bay Kedjou kòb, li di li pral di madanm misye sa. Malgre sa l peye l. Li peye l, li al achte djòl misye avèk lajan menm. E Tedjo di sa? Wi, Tedjo di l pral di sa mafya. Se konsa men, se yon nèg ki vrèman tripotay wi bò, se pa nèg ki landjèz atè a non nèg. Kounya lè m ba l soti a zewo, lè m wè kòb la gwo nan men misye. Men cheri, men w ap doute de mwen? M pa doute de ou. Ebyen ok cheri. Ebyen m ap kontinye dòmi. Ok. Ok. Banm soti deyò a pou m ka jwenn avè Tedjo paske gen bagay fò m chache konnen. M pa ka ret chita la. Tedjo vini pou l di m yon pawòl. Li mande m si mari m la, m di l sa, li nik nan vire. Men m mande l pou nimewo Tedjo a, li di m li pa genyen l e li vini trè byen.